Hello, hello everyone. So I hope you're doing good. Bonswa tout moun, m espere n anfòm. Welcome back to your English course, which is Lang Mwen ak Metòd. Byenvini ankò nan kou anglè w la ki se Lang Mwen ak Metòd, kote w ap kontinye aprann anglè w ak bon jan metòd, ok? So today we're gonna talk about conjugation. Ok, jodi a nou pral pale de konjigezon, ki se yon nosyon ekstrèmeman enpòtan pou w kòmanse e kapab konstwi nan yon lang, ou bezwen e kapab konjige ti vèb ou, ok? E apati de kou jodi a la, ou pral wè ou kòmanse alèz pou kòmanse ap pwodui ti fraz ou an anglè, ok? So, we have three tenses we're gonna consider today. Nou gen 3 tan n ap konsidere jodi a, which are simple present, simple future, and simple past, ok? Prezan de lendikatif, future simple, epi pase senp, ok? So, m pa pral bay twòp detay sou anplwa tan yo, m ap ede w tou idantifye pou kont ou, ok? E, bon, for simple present, an kreyòl, an kreyòl ou itilize tout tan sa yo, e, vwala, e chak jou lè w ap pale. E si m di pa egzanp, mwen kontan, mwen grangou, mwen fache, e mwen manje, e mwen etidye chak jou, e mwen al lekòl lasemèn, ok, tout sa yo se prezan m itilize. Ebyen, an anglè se prezan, simple present w ap itilize tou, ok, ou pral wè fòmasyon l. Apre sa pou simple future, si m di, se lè w vle di, mwen pral fè tèl bagay oubyen m ap fè tèl bagay, sètadi yon bagay ke w gen pou w fè, ok. Mwen pral lekòl demen, e m ap etidye pita, m ap etidye talè, m ap soti lòt semèn, ok, sa yo se future, ok, simple future, ok. Epi, simple past, se pou m pale de yon bagay ke m fè deja, ok, oubyen ki pa t rive fèt dans le passé, ok. Mwen t al lekòl yè, e mwen pa t sòti avanyè, e maten an mwen te etidye, ok, la o, ebyen, se simple past, se yon aksyon ki fèt dans le passé, ok. Wè pou kont ou deja gen ide anplwa w, se menm reyalite a, ok. Vwala, byen ke gen kèk ti nyans davantaj nou fè nan anplwa yo, men se pa esansyèl pou mwen deja. An atandan, ou gentan gen ide esansyèl la pou kòmanse pwodui, eksprime w san pwoblèm, ok? Vwala. E nou pral wè kòman ou kapab konjige yon vèb o prezan, n ap pran tou le 3 fòm yo ki enpòtan, e positive sentences, negative sentences and interrogative sentences, ok? Pa bezwen enkyete w, positive, T a la li pwononse tankou yon d, d, tankou yon d. Ok, lè l nan mitan de son vwayèl oubyen de vwayèl le pli souvan, ok, li pwononse tankou yon d, ok? E, vwala. Men si anfaz la twouve l sou kote l ye a, lè sa li va pwononse tankou d, ok? Bon, n ap gen pou nou wè diferan fason w kapab pwononse T a, kilè e chak son yo kapab jwenn yo tou, ok? Ou pa bezwen enkyete w. An atandan, jis pwononse l tankou yon D rapid. Pa, ze, dev, ok? I yo la, yo pwononse e, e, son e n te wè deja, ok? Al gade videyo pase deja yo sou pwononsyasyon, si w potko gade yo, se enpòtan, ok? Positive, ok? Sentences, oubyen senses. T a la, ok? N ap gen pou n pale de kòman w kapab pwononse. La pou pale de, la nou gen fraz afirmatif, pou pale de yon bagay ki rive fèt, yon bagay ki fèt, ok? Men negative sentences pou pale de yon bagay ki pa fèt oubyen ki pa t fèt, ok? Negative, fraz negatif, ok? Pou pale de yon bagay ki pa rive fèt, ok? Epi, interrogative sentences, ok? Se pou pale, se pou poze kesyon nan lang la, ok? Interrogative sentences, fraz entèwogatif. Vwala, ou bezwen tou le 3 fòm yo, paske si w bezwen di, mwen renmen anglè, ebyen la m nan positive sentences, mwen pa renmen anglè, la m nan fraz negatif, èske ou renmen anglè, la m pral nan fraz entèwogatif. Sètadi tou le 3 fòm yo, ou wè, yo enpòtan, ok? Vwala. Pou konjige yon vèb o prezan de lendikatif, pou fòm afirmatif oubyen pozitif, ok? Pa egzanp, si m pran vèb to like, ki vle di eme, to eat, ki vle di manje, ebyen, m p ap bezwen to a. Lè m ap tape nan yon diksyonè, se senpleman sa k vini apre to a, m ap tape, ok? To like, ok, to eat. M p ap tape pati to a, ok? Se sa m ap tape. Byento, m pral refere w diksyonè tou, fò w gen bagay sa yo, ok? Like, eat, ok? E m ap pran fòm sa, ok? Fòm sa san to a, epi m pral itilize l apre pwonon sijè oubyen nenpòt sijè m ta genyen, ok? Vwala. Pa egzanp, I like English, mwen renmen anglè, pwonon sijè yo, I, you, he, etc. Ok? Se menm jan ke lè m di mwen, an anglè nou di I, you, ou, ou menm, m ap pale avè w, mwen di you, ok, he, li, li menm, ok, yon gason, Ok, si se yon fi, m ap di she, si se yon choz oubyen yon animal, mwen di it, men pafwa yo itilize he, she pou animal tou, pou ede w diferansye si se yon mal, si se yon femèl. Ok? We, nou, nou tout, mwen menm ladan l tou. You, nou menm, m ap pale avèk nou menm k ap gade videyo a, men mwen menm m pa ladan l. Lè sa m gen you. Ok? Epi, they, ok, yo, ok, pou m di yo fè tèl bagay, ok? Vwala. Nan plas pwonon sa yo, nan twazyèm pèsòn di sengilyè a, ou kapab gen yon non yon moun, ok? Si m ap di Jan renmen anglè, John likes English, John likes English, ok? Ann renmen anglè, ok? Ann likes English. Ou kapab di non moun nan jan l ye a tou. John, Jean, ou ka jis di Jean likes English, ok? Ou pa bezwen pral, si se yon Ayisyen, li rele Jean, ou pa bezwen di John, ok? Di Jean, ok? Vwala. Ok. Ann gade, I like English, mwen renmen anglè. M mete yon lòt bwa pou ou, wi. Ou pral wè, pou ede ou pratike, ok? Mwen renmen anglè, I like English. Ok, ou wè la kòman ou kòmanse ka pwodui nan lang lan. Si m ap di, mwen renmen espanyòl, I like Spanish. Ou renmen espanyòl, you, lè sa m tonbe nan you a. You like Spanish. Ok, ou renmen espanyòl. Ok? Vwala. Epi pou twazyèm pèsòn nan, si se yon gason, mwen di w ap di he, ok, likes English, li renmen anglè. Yon fi, she likes English, li renmen anglè. Chose oubyen animal, bon, sa p ap fè sans, ok? Ok, chyen an p ap ka renmen anglè oubyen yon bagay kèlkonk p ap ka renmen anglè, ok? Vwala. E w ap wè twazyèm pèsòn nan pran yon ti s. Ok, n ap gen pou nou fè yon ti pale de sa e nan fen videyo a, nan fen e pati simple present lan pou ou, ok? Vwala. Men w pa bezwen enkyete w, menm si lè m ap pale m ta di kote m ta dwe di, m ta dwe di likes, mwen di like, ok? He like English. Wi, se yon erè, men se nòmal, ok? Met, si w te gen nan tèt ou pa dwe fè erè pandan w ap aprann anglè avè m la, retire l nan tèt ou. Fòk ou fè erè. Met nan tèt ou, di tèt ou se obligasyon l ye pou m fè erè pou m rive pale lang lan. Paske pa gen rive pale yon lang san ke w pa fè erè. Ok? Menm natif yo pafwa lè y ap pale, e gen de règ yo pa respekte yo vrèman. Ok? Pa met nan tèt ou si w pral pale avèk yon natif, e li pral di non, li pral kanpe w chak fwa w di yon bagay, depi w gen yon ti règ li se non, se konpreyansyon an ki esansyèl, ok, se konpreyansyon an ki esansyèl. Sa pa anpeche yo konprann ou, se menm ide a, ok? Vwala. We like English, nou renmen anglè. Nou menm, nou renmen anglè, mwen menm pa ladan l. You like English, yo renmen anglè, they like English. Pou twazyèm pèsòn nan, he a li repran yon gason, she a li repran yon fi. Enben, nan plas he a, m kapab gen John. M kapab gen Jacques, ok, m kapab di Jacques likes English, ok? Oubyen Anne likes English, ok? E pou they la, li repran yon non pliryèl, ok? Pa egzanp, m ta di, paran m renmen anglè. My parents like English. Lè sa, ok, li twouve l la, ok? Sa va? Ok, pou fraz negatif, negative sentences, w ap genyen, ou pral plase do not oubyen don't nan mitan sijè a e vèb la. Ok? Pa egzanp, mwen di, mwen pa renmen anglè. Mwen renmen anglè. Nou tout k ap gade videyo a, nou renmen anglè tou. Se yon senp egzanp. Ok? Ok, ban m pran vyann pito. An nou pa di nou pa renmen anglè. An nou evite egzanp sa. Ok? Men se yon egzanp, pa gen pwoblèm. Ok? I do not like meat. Meat vle di vyann. Mete l la pou, ok? Mwen pa renmen vyann. Ok? I do not like meat. Ok? Mwen pa renmen vyann. Oubyen do not ki gen pou fòm kontrakte don't. Ok? M kapab di do not oubyen m di don't. Ok? E ban m ede w byen konprann e ti nyans ki gen la, do not oubyen don't. Si m ap pale kreyòl, mwen di, m ta vle di mwen wè ou. Fraz de baz la se mwen wè ou. Men lè m ap pale rapid, m pa pral di mwen wè ou. Mwen wè ou a se sitou nan ekri. Ok, m ap di m wè w. Mwen an chanje an m, ou a chanje an W. M wè w. Pafwa lè w pale trè rapid menm ou di m wè w, m wè w. Ok, wè, ou vin gon son ò ki parèt. E menm jan blan tou lè l ap pale, e do not la, fòm kontrakte l se don't, menm jan si w gen mwen kòm fòm kontrakte pou li se m, ok, m nan. Ebyen, blan lè l ap pale, le pli souvan se don't lan li itilize, li p ap di w do not vrèman. Ok, pafwa yo itilize l, si w itilize l se pa yon erè, ok, se byen. Men, ou gen le chwa, ok. E blan mwen di w, le pli souvan lè y ap pale, se fòm kout la yo itilize, menm jan ou menm lè w ap pale kreyòl tou, ou p ap di mwen wè ou, w ap pi fasil di m wè w, m wè w, m wè w, ok, vwala. I don't like meat. Mwen pa renmen vyann. Ok, si m ap di ou pa renmen vyann, ti pwen ti pwen yo la, se pou rès yo, ok? I, ebyen aprè l se you m te gen, m ka di you do not oubyen don't like meat, ok? Li pa renmen vyann, yon gason, m ap di he does not, fòm kontrakte pou does not la se doesn't. Ou wè, nan twazyèm pèsòn di sengilye, olye de do not oubyen don't, ou gen does not oubyen doesn't, ok? E prete atansyon a son w tande yo la. Mwen di w, do ou not. A, a, a ki fèt nan kwen an, ok? Retounen nan leson sou pwononsyasyon yo si w e gen di mal avèk pwononsyasyon w la. Jis prete atansyon a son w tande yo. Nou te pale de yo deja, ok? He does not like meat, li pa renmen vyann, ok? Si se yon fi, m ap di, ti pwen, ti pwen sa e pou rès yo. She does not oubyen doesn't, ok? Fòm kontrakte a. Does not oubyen doesn't like meat, ok, li pa renmen vyann, ok. Nou, konnya, nou tout, mwen menm ladan l, we do not oubyen we don't like meat, nou tout nou pa renmen vyann. You, ok, you don't like meat, nou pa renmen vyann, men mwen menm pa ladan l. They don't like meat, ok, yo pa renmen vyann, ok, vwala. Sa e pou fraz negativ. Pou fraz entèwogativ la pou poze kesyon, ok, ebyen, m ap senpleman plase do e avan sijè a, ok, oubyen does e nan twazyèm pèsòn nan, ok, ou pral wè byen, ok. Nou di, si m ap di, èske mwen renmen anglè? E sa m di, do I like English? Èske mwen renmen anglè? Ok? E èske ou renmen anglè? Do you like English? Kounye a, si m ap di èske ou pa renmen anglè? Sa fè m met sa antre parantèz pou ou. Lè sa w ap pran don't ke ou te gen nan fraz negativ la. Ok? Don't you like English? Èske ou pa renmen anglè? Don't you like English? Ok? Vwala. E pou twazyèm pèsòn di sengilye, m ap gen does. Ok? Does he like English? Èske li renmen anglè? Yon gason. Si se yon fi, does she like English? Èske li renmen anglè? Si m ap di èske li pa renmen anglè? Yon gason. Doesn't he like English? Ok? Etsetera. Pou isi nou vin gen, Do we like English? Do we like English? Èske nou renmen anglè? Nou tout, mwen menm ladan l. E do you like English? Èske nou renmen anglè? Mwen menm pa ladan l. Nou menm k ap gade videyo a. M ap di, èske nou renmen anglè? Do you like English? Ok? E èske yo renmen anglè? Do they like English? Ok? Èske nou pa renmen anglè? Lè sa m ap gen don't lan. Don't we like English? Etsetera. Ok? Vwala, se a ou menm pou ou pratike yo davantaj. Pratike yo, ok? E la nou gen plizyè ti vokabilè ke w ap tou aprann tou, e sa ou pa t konnen, ok? English, ki vle di anglè, Spanish, Spanish, ki vle di espanyòl, meat, ki vle di vyann, rice, ki vle di diri, coffee, ki vle di kafe, juice, ki vle di ji, beer, ki vle di byè. Ok, pratike yo kounye a. Kounye a, di, mwen renmen diri. I like rice. Ok? Ou pa renmen vyann. You don't like meat. Ok? Èske yo renmen kafe? Do they like coffee? Epi la, jan m te di w la, mwen mete yon ti detay la pou twazyèm pèsòn du singulier a nan fraz afirmativ yo, fraz pozitiv nan premye ka, ok? Paske sèl nan ka sa a ou kapab gen vèb la ki pran s oubyen es, sof nan premyè fòm nan, ok, positive sentences, ok? Ebyen, kilè li kapab pran es? Li pran es, se si vèb la tèmine pa o, sh, x, ch, s. Ok? Lè sa mwen ajoute es. Pa egzanp, mwen gen do, ok, lè w ajoute s la, li ba w does fix, do se vèb faire, ok? Fix ki vle di repare. Lè m ajoute es la, li ban m fixes, ok, paske l tèmine pa x. La, do tèmine pa o. Watch, li tèmine pa ch, se mwen ki tou ajoute es la nan yo, men yo pa gen yo, ok? Watch, li tèmine pa ch, ebyen lè w ajoute es la, li ba ou watches, ok? M soulinye pati m ajoute a, ok? Nan vèb la, li pa ladan l, ok? Se nan twazyèm pèsòn nan, e yo vin pran sa. Watch vle di regarde, lè w ap gade, pa egzanp, televizyon, tou sa, ok? E si vèb la tèmine, nan fen vèb la w jwenn konsòn plis y, ebyen w ap chanje y la an i, avan w ajoute es la. Pa egzanp, fly ki vle di vole, ebyen li tèmine pa y, men vèb la la, e avan y la se yon konsòn m jwenn, ebyen m chanje y la an i, ok, epi m ajoute es, ok, nan twazyèm pèsòn di sengilyè a. Lè sa m vin gen flies, ok, lè sa m di he flies oubyen she flies, ok. Pou lòt ka yo, lè sa w ajoute s, nenpòt lòt ka ou jwenn ki pa antre nan de sa yo la, e sof eksepsyon, paske gen vèb ki pa pran nan twazyèm pèsòn di sengilyè, w ap wè sa pi devan, ok. E tout lòt ka yo, se s w ajoute sèlman. Pa egzanp, to come, ki vle di vini, ok. Ebyen, m ajoute s, ok, nan twazyèm pèsòn nan. Lè sa m gen, he comes, li vini, yon gason, si se yon fi, she comes, play, ban mwen plays, ok. E li tèmine pa y, men avan y la, se yon vwayèl m gen. M gen vwayèl a, se pa konsòn mwen gen. Paske la, nan dezyèm ka, ou te di w fòk se yon konsòn ki vini avan y la. Ok, pou m chanje y la an i. Ok? Se yon vwayèl ki vini avan, mwen kite y la, m senpleman ajoute s paske l twouve l nan twazyèm ka. Ok? And then for interrogative sentences, we have, ok, pou fraz entèwogatif, pou poze kesyon, ebyen w ap fè will la plase avan sijè a kounye a. Will I eat? Èske mwen pral manje? Will you eat? Èske ou pral manje? Ok? Kounye a, e si m vle di èske ou pa pral manje? Won't you eat? Èske m pa pral manje? Won't I eat? Ok? Vwala. Epi, se menm sa yo k ap parèt la ankò, ok? Mwen pa oblije ekri yo ankò, ok? Will he eat? Will he eat? Ok? Èske li pral manje? Will she eat? Si se yon fi, ok? Will she eat? Ok? And then we have will we eat? Ok? Will you eat? Will they eat? Ok? Etc. Ok? Kounye a nou mete kèk vokabilè la pou ou ankò, ok? Ka pran nan yo, bread ki vle di pen, fish, e, fish, ok, se pa fish, fish ki vle di pwason, chocolate, ok? O sa la li silans, ok? Chocolate, chocolate, a, a, se son a k parèt la, epi chocolate, ok? Chocolate, chocolate, ok? Ki vle di chokola. Cake, ki vle di gato. Banana, banana, ki vle di bannann. Banana, ok? Pwononse l jan w tande m pwononse l la, ok? Banana, ok? Vwala. Good. Kounye a avèk ti vokabilè sa yo, ou ka pwofite e apati de sa nou wè la, fòmile plis fraz, ok? M ap di, m ap manje pen, oubyen m pral manje pen. Se toujou nan sans m pral manje pen, m ap manje pen. I will eat bread. Ou p ap manje pen, ou pa pral manje pen. Ok? You won't eat bread oubyen you will not eat bread. Ok? E li pa pral manje chokola, yon gason. He will not eat chocolate. He will not eat chocolate oubyen he won't eat chocolate, etc. Ou menm fè l avèk tout pwonon sijè ou kapab gen yo. Ok? E envèse yo, fè e fòmile anpil ti egzanp pou kont ou, pou w mete yo an pratik, ok? Se ekstrèmeman enpòtan, ok? Good. And then now we have simple past, ok? Pase senp. E kòman li menm li pral fòme? Pase senp lan, pou positive sentences, pou fraz afirmativ, fraz pozitiv, ebyen, sa yo se konnen ou dwe konnen l menm. Gen vèb nòmalman yo ajoute ed, men si l tèmine an e, yo senpleman ajoute d, lè sa yo rele vèb sa yo vèb regilye. Apre sa, ou gen vèb iregilye, sa yo se konnen pou konnen yo menm. Ok? Byento, n ap gen pou nou ba w de lis ki plis itilize, vèb ki plis itilize. Ok, n ap tou ba ou fòm yo genyen nan simple past la, nan pase senp la. Epi tou pou lè yo tèmine an ed, ok, ed a nan fen an, ou kapab jwenn 3 pwononsyasyon diferan, n ap gen pou nou pale de sa yo. Pa egzanp, la, pa egzanp, vèb aimer, like, ok, pase senp lan se liked, yo ajoute d sèlman, se yon vèb regilye. Ok, li gentan gen e a, yo ajoute d sèlman. Ebyen, nan fen an, lè w di liked, ou fè yon son t parèt, liked, t, liked. K, t. Ok, se yon son t ou fè parèt. N ap gen pou nou pase sou pwononsyasyon e vèb regilye ki tèmine an ed yo pou, ok? Vwala. E si m ap di mwen te renmen, e mwen te renmen, e bon, pran nenpòt nan sa yo nou gen la, mwen te renmen bannann. I liked, se yon son t, ok? I liked banana, ok? M mete li konsa pou ou. Liked, liked banana. Ok, mwen te renmen bannann. Ou te renmen chokola. You liked chocolate. Ok? Li te renmen, ok, nenpòt sa w vle a. He liked tèl bagay, ok? Si se yon fi, she liked, ok? E pran nenpòt nan sa yo. She liked English, ok? Ou wè la, avèk sa yo la, degaje w apre w fin mete yo nan kaye w pou w pratike, pratike, ok? E pran nenpòt vokabilè, mete apre, ok? Pratike avèk tou le 3 fòm yo, ok? Depi lè w dwe kòmanse ka konstwi nan lang, kòmanse fòmile ti fraz ou alèz, ok? Epi, we liked, nou te renmen tomat. We liked tomato. Ok, w ap wè mo a lòt bò a. Ok? E nou te renmen espanyòl, mwen menm m pa ladan l. You liked Spanish. Ok, vokabilè yo lòt bò a. Yo te renmen, sa pral depan de sa w pral di. Ok, they liked tèl bagay. Ok? And then we have, pou fòm negativ la, ok, w ap gen sijè, kounye a w ap vin gen did not. Did not ki gen pou fòm kontrakte didn't, oubyen didn't, men ou mèt di didn't an atandan, ok, pa enkyete w. E I did not like, mwen pa t renmen e tomat. I did not like tomato, ok. Wè la nan fòm negatif la, prete atansyon a fòm ou wè vèb la pran nan chak e fòm ou ye yo. Si se fòm negatif, nan sans fraz negatif, fraz afimatif, fraz entèwogatif. Wè la, ou vin pa gen d a ladan l kounya. Li vin pran menm fòm li te gen nan enfinitif la. Ok? Like, depi m gentan fè did not la parèt, oubyen didn't, ebyen, m p ap genyen d a nan vèb la ankò. Oubyen si se pa ed, li p ap pran l ankò. Ok, pa egzanp, vèb eat se yon vèb iregilye, e pou pase senp, li vin ate. Men se sof nan e fraz afimatif yo. Premye fòm nan, positive sentences. Ok, apre sa, e lè m vin fè didn't parèt, sètadi nan fraz negatif, oubyen did not, ok, ebyen, m vin repran vèb la nan fòm li te genyen nan enfinitif la. I did not like cheese. Mwen pa t renmen fwomaj, menm mo a la. I did not like cheese, ok. He did not like spaghetti. Li pa t renmen spaghetti, ok. She didn't oubyen did not like cheese. Li pa t renmen fwomaj, etc. Ok. Kounye a nou vin gen we did not like, ok, nenpòt mo w vle itilize, mete l, ok, oubyen we didn't like, ok, nou pa t renmen tèl bagay, you didn't like English, nou pa t renmen anglè, mwen menm m pa ladan l, they didn't like English, yo pa t renmen anglè, ok, vwala. E ou wè, kidonk se sijè epi w ajoute didn't, did not, oubyen ou pran fòm kontrakte a, didn't, se pa tou de w ap gen alafraz, se yonn ou lòt. Se swa m di I did not like, oubyen m di I didn't like, ok? Vwala, prete atansyon a sa. And then, pou fraz entèwogatif, kounye a pou m poze kesyon o pase, kounye a m ap fè did la plase avan, ok? Oubyen didn't. Si se yon kesyon a la fòm negatif, ok? Did I eat tomato? Èske mwen te manje tomat? Did I eat tomato? Èske ou te manje tomat? Did you eat tomato? Èske ou pa t manje tomat? Didn't. Fòm negatif la kounye a. Didn't you eat tomato? Ok, etc. Kounye a, did he eat spaghetti? Èske li te manje spaghetti? Èske li te manje spaghetti, men se yon fi? Did she eat spaghetti? Èske li pa t manje spaghetti? Yon gason. Didn't he eat spaghetti? Etc. Epi, anfen, nou vin gen did we eat? Èske nou te manje? Ok? Did you eat? Èske nou te manje? Mwen menm m pa ladan l. Did they eat? Èske yo te manje? Mwen menm m pa ladan l. Ok? Didn't we eat? Èske nou te manje tèl bagay? Ok? Vwala, nou gen egzanp yo. Nou gen de vokabilè la pou pratike ankò. Ou ka pran menm nan vokabilè k talè yo deja depi l ap fè sans a vèb ou genyen an, ok? Mwen gen tomato, tomato, to. Ou gen chwa ki pa e, e, e. Nou te pale de yo deja. Prete atansyon a jan w tande mo a pwononse a, ok? Se la w ap mete yo an pratik. Tomato, to, me, do. T a la l pwononse tankou yon D, ok? Jis fè l, ok? Byento n ap gen pou n pale de pwononsyasyon T. Cheese, ki vle di fwomaj. Spaghetti, e, spaghetti, spaghetti, Ok, T yo la, yo vin pwononse tankou yon D. Spaghetti, ki vle di spaghetti. Spaghetti. Ok? Corn, ki vle di mayi. Men, sa se zepi mayi a, men si se yon pla mayi kèlkonk, ou di corn meal. Corn meal, ok? Mayi, ok? Yon pla mayi kèlkonk. Epi, salad, salad, a, lad. Ou gen e, e, chak parèt la. Salad, salad. Jis repete, ok? Ou mèt fè l jan w tande a, jan w kapab la, ok? Salad, jan w tande a, eseye imite, ok? Menm si w pa rive fè l a 100 pousan jan m fè l la, ok? E pa enkyete w, salad, salad, ki vle di salad, ok? Kounye a, a ou menm, Poze kesyon, e reponn, ok? Vwala, poze kesyon, reponn. Pa egzanp, m di, Did you eat salad? Ok, lè sa w ka di, Yes, I ate. Kounye a w pran fòm eat la vin pran lè kounye a nan pati e fraz pozitiv. Yes, I ate spaghetti. Ok? Vwala. Ou pa bezwen enkyete w, jis fè sa w wè m sot ap eseye fè yo la, ok? Fè vokabilè sa yo parèt nan plizyè egzanp, ann atandan kòm pratik, ok? E se konsa w ap rive byen e retni yo, ok? Epi anba la m mete for practice, m mete kèk lòt vèb pou ou, need, ki vle di avoir besoin de, ok? Lè w bezwen yon bagay, bezwen, ok? Want, ki vle di vouloir, ok, vle an kreyòl, do, ok, fè, speak, pale, ok, vwala. M mete vèb sa yo pou ou, jis konjige yo nan 3 tan yo, eseye konjige yo nan 3 tan yo pou kò w, aprè w fin eseye kòmanse familyarize w byen avèk chak fòm yo e chak tan yo, kòman yo parèt, epi pran sa yo pou pratike need, want, do, speak. Epi kòm vokabilè, a book, ki vle di un livre, yon liv, ok, w ap pratike l avèk 2 premye vèb yo, need oubyen want. Pa egzanp, m di, I want a book. I need a book. Mwen bezwen yon liv. Mwen vle yon liv, mwen bezwen yon liv, ok? Èske mwen bezwen yon liv? Do I need a book? Ok, se menm sa yo n te fè la. Jis pran tan w, gade videyo a, si w santi w gen yon ti nyans, regade l ankò, epi annapre pran sa yo pou w pratike. Ok? Apre sa gen vèb do, ok? Kòm egzanp, kòm mo k pral mache avè l pou mwen nan pratik ou pral fè a, the homework. Ok? Devwa. Ok? The homework. Ok? Lè sa m ap di, I do the homework. Mwen fè devwa. Mwen pa fè devwa. I don't do the homework. The, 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 the. Jis eseye. The, the, the. Ok? Vwala. Ok? I do the homework. Mwen fè devwa. Èske mwen fè devwa? Do I do the homework? Ok? Epi anfen, ou gen vèb speak ki vle di pale. Pratike l avèk vokabilè anglè oubyen espanyòl, Spanish, ok? English. I speak English, mwen pale anglè. Mwen pa pale anglè. I don't speak English. Èske ou pale anglè? Do you speak English? Wè. Depi w te konprann sa k fèt deja o, epi w ap ka fè ti pratik sa yo pou mwen.